Ou menm ki santi lavi vle fini pou ou, paske jan pou ta ye w pa konsa, kite m esplike w yon ti bagay, m panse w ap pran fòs, w ap pran kouraj. Mwen te lekòl Lise Nasyonal Kabarè. Mwen te apiye nan do yon ti RAV4 yon zanmi genyen. Ebyen, pou bèl plèzi misye pou l te ka blaze m, pandan m apiye nan do ti RAV4 la, misye gade anwo l gade anba l moute machin nan san m pa wè. Ou konnen, gen anpil bri. Misye derape machin nan, vouj! M tonbe sou do. Moun yo ri m, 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 yo ri m. Men, m pa t dekouraje ni m pa t fache. M te toujou kwaze a misye nan tout tèren foutbòl, m al fè match, m te toujou kwaze a misye. Nou vin kwaze Brezil ankò. Nou la, nou fè plizyè tan tapachula ansanm nou la. Nou kwaze Etazini la, nan Lekwef la, nou la. Tanzantan misye kwaze avè m. Avanyè li rele m nan telefòn. Li di, yo men m pran nimewo w sou TikTok wi m ap bezwen w. M di misye pa gen pwoblèm non. Misye di monchè, e kòman w ap fè yon abòdman avè m pou m al travay? M di misye, men kòman m jere sa. M fè semèn nan a misye. Nan lè pou misye peye m, li esplike m plizyè pwoblèm li genyen. M di misye pa gen pwoblèm, nou bay vag. Ou mèt rilaks ou. Avanyè, li rele m nan telefòn. Li di, Jackie, èske w sonje m te jete w pandan w te apiye nan do machin mwen? Lè sa machin nan pa t menm pou mwen menm, machin nan te pou yon mesye papa m te bay travay tè. M di, misye pa gen pwoblèm monchè. Gen bagay yon moun fè w. Si w al fache oubyen w al kanpe goumen, ou p ap janm wè enpòtans pou kontinye travay non. Se fè silans epi gen yon rèv, yon objektif. M p ap ba w manti, pou machin, machin mwen te apiye sou li, misye te jete m nan. Lè m gade machin mwen yo, lè m gade machin mwen yo jodi a, m p ap ba w manti. Machin misye a genlè poko janm, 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 janm ka parèt. Malgre yo pa machin nèf, yo pa machin sesi se lòt. Ann sispann rayi moun ki fè nou desepsyon, rayi moun ki maltrete nou. Men ann pran kouraj pou nou kontinye batay, pou nou fè efò. Mwen renmen nou anpil. Yo rele m Jackie. Pa bliye, sèl fason ou ka ede tèt ou, se kontinye goumen pou sa w kwè. Mwen renmen w anpil.